Ayiti, se sa ke nou vle pale nan videyo jodi a. Bonswa zanmi m yo, se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mèsi avèk chak grenn fan nou yo, mèsi avèk chak grenn moun k ap ede nou grandi. Yon gran mèsi avèk ou. Peyi Dayiti. E se sa ke nou pral pale nan videyo jodi a. Il suffit que nou pran yon lòt direksyon. Il suffit que nou repanse bagay yon lòt fason. Nou toujou ap pale de fyète nou. Nou toujou ap pale de kisa ke nou fè atravè lemond, kisa ke nou reprezante atravè lemond. Men reprezantasyon sa ke nou ap pale atravè lemond lan, nou toujou pale li de, nou toujou pale li de pase. Nou toujou ap anplwaye le pase pou nou kapab pale de fyète sa ke nou genyen atravè lemond lan. 7. Lemond konnen ke nou se premye pèp nwa ki pran endepandans nou sou planèt tè a. E akote de sa ke nou ede anpil lòt peyi vrèman a retwouve libète nou. Sa vle di, nou te reprezante yon chemen oubyen yon pòt de sòti pou chak grenn peyi ki t ap soufri oubyen ki te kolonize oubyen yon lòt pèp t ap maltrete yo, t ap toupizi yo. Men akote de sa ke nou twouve egzakteman, menm si ke nou pa genyen chèn nan pye, menm si nou pa genyen matirite oubyen britalite de frèt ke y ap frete nou chak jou. Men akote de sa, gon bagay ke m vle pale avèk fan k ap tande nou yo. Fyète ke nou te retwouve an 1804 lan, se fyète sa ke chak grenn Ayisyen toujou anplwaye pou yo kapab moutre grandè oubyen pou yo kapab moutre fyète yo. Men, nou kapab poze tèt nou kesyon, èske grandè sa li sifi nan jan mond lan prale la e de jan ke n ap gade sitiyasyon peyi nou, de jan n ap gade vizaj peyi nou, akote de tout tan sa yo ki pase ke nou te pran endepandans nou an, aprè endepandans sa a, aprè fyète sa a Christophe, Dessalines, Pétion, Kapral Lamò sa a te mete nan vizaj oubyen nan ank nou an, èske nou kapab pale de yon lòt fyète? Èske nou kapab pale de yon lòt eleman enpòtan pou chak grenn Ayisyen, kèlkeswa kote yo twouve yo atravè lemond? Sèt, Desalin, Kristòf, Petyon, Kapral Lamò, anpil lòt zansèt ewo nou yo, yo te kite fyète sa a pou nou. Men, nou p ap gade sèlman fyète sa a pou n ap kite peyi nou ap degingole nan sitiyasyon sa a ke nou menm nou wè l la. E de jou an jou, kòmsi m ta di, li ap regrese, se nan twou l ap anfondre de jou le jou. Sèt, nou toujou konstitiye, nou toujou pran yon pakèt eleman pou n moutre bèlte oubyen pou n moutre grandè nou. Men èske se peyi nou ki pi bèl sou latè? Èske se peyi nou ki pi anfòm sou latè? Nou kapab itilize mo sa a. Akote de fyète sa ke n ap pale depi de 1804 lan, nou pale de bèl lanmè, nou pale de vèdi, men tout peyi genyen lanmè, tout peyi gen anpil peyi ki gen lanmè, gen anpil peyi ki genyen de bote natirèl, de bote natirèl, de bote estriktire. Men, sa pa sifi pou nou chita sou depi 1804 sa a, pou nou ap pale de fyète sa a Petyon Desalin te kite pou nou an. Men, akote de sa, si nou moute sou entènèt lan oubyen atravè rezo yo, Se pa fyète ki nan mantal nou an, se pa fyète ki nan nou menm nan ki pral parèt, men genyen de estrikti, genyen de bote fizik, de palpab, de choz palpab ke nou kapab vizaje. E si nou ta moute sou entènèt la, yo ta tape Ayiti, yo p ap wè fyète sa ke nou ap pale depi 1804 la non. Sa y ap wè? Y ap wè gang, y ap wè labou, y ap wè fatra, e y ap wè tout imaj ki pa reprezantab yo. Akote de sa, nou bezwen fè yon travay, chak grenn Ayisyen, m pa di moun k ap chèche manje, m p ap di moun k ap chèche bagay ki dè souz pèsonèl. Nou pale de konpatriyòt, nou pale de patriyotizm pou nou lanse yon kanpay. Pa sèlman Pòtoprens ki Ayiti. Nou genyen 10 depatman. Kote ki pi prezantab oubyen yo plis parèt atravè rezo yo, se Pòtoprens. Men yo kite dan le nò. Yo kite dan le nòdwès. Yo kite gran nò a. Yo kite sidès. Yo kite sid. Yo kite grandans. Yo kite sant. Men se pa sèl Pòtoprens ki rezime Ayiti. Men nou ta bezwen fè yon eleman, nou ta bezwen fè yon bagay pou nou te kapab kenbe fyète sa a kòm jan nou menm n ap toujou ap panse l la, nou toujou kwè l la. Malgre tout bagay yo konsantre nan Pòtoprens, nan yon peyi oubyen nan yon depatman oubyen nan yon espas, nan yon vil. Men sonje byen, Pòtoprens pa Ayiti. Ayiti genyen 10 depatman. Pòtoprens li fè youn nan pati nan 10 depatman yo. Nou redwi Ayiti an Pòtoprens sèlman. Non li pa ka konsa. Si gen moun ki ta panse tout bon vre pou fè ce qu'on appelle peyi, yo ta dwe kòmanse ap panse pou yo mete yon gouvènè nan chak depatman yo. Menm si Pòtoprens pa ta vle mache, men Sid, Sidès, Grandans, Nip, Sant, Nò, Nòdès, Nòdwès, Gran Nò, yo kapab avèk fòs pa yo. Se pa sèlman pou nou rete nan Pòtoprens, pou nou redi, si pou nou redwi, ekskize mwa, Ayiti an Pòtoprens sèlman. Men si nou ta mete yon gouvènè nan chak depateman yo, mwen si e sèten peyi nou bezwen an n ap kapab jwenn li. Kite Pòtoprens bay lè dirijan kowonpi, bay de gang, de gang, de moun k ap finanse gang, kite ba yo, kite ba yo. Men nou menm, an nou kòmanse panse pou nou mete yon ayewopò nan Okay, pou nou mete yon ayewopò nan Gran Nò. La nou pa t ap menm sonje Pòtoprens menm. Si yo vle. Chak gouvènè nan depatman yo ap jere espas de tèritwa yo. Si yo vle kraze Pòtoprens, yo ta kraze l. Men Ayiti pa ka redwi an Pòtoprens sèlman. La nou bezwen lòt fyète. Sa vle di, fyète de 1804 la, li pa vo absoliman anyen. Akote de sa, menm kouran nan venteyinyèm syèk sa a, nou pa genyen. Kouran, bon, nou ale twò lwen. Menm dlo pou moun bwè, nou pa genyen. Wout, nou pa genyen. Lekòl pa genyen. Lopital pa genyen. Men kounya a, nan venteyinyèm syèk, nan syèk de teknoloji sa a, pou n di n ap pale de 1804 toujou, nou ayere nèt wi, n ap tounen, n ap fè bak nèt wi. Nou pa gen yon bon wout, nou pa gen yon bon lekòl, nou pa gen yon bon inivèsite, nou pa menm gen yon bon lopital. E sa nou genyen yo menm, chak jou n ap fè moun k ap travay ladan yo pase mizè. Mezanmi, si n ap fè peyi, an nou fè peyi, an n panse pou n fè peyi. Ann panse pou n bay Ayiti 1804 la yon lòt vizaj. Ann panse pou n bay Ayiti ki n ap pale, nou toujou ap gonfle lestomak nou an. Ann kenbe lestomak nou wo atravè sa ke nou ap pwodui jounen jodi an, pou n kapab ranfòse sa Christophe Dessalines, ke Pétion te kite pou nou yo. Men se pa pase yo pou n ap pran san nou menm nou pa pwodui, nou pa nan prezan, nou pa panse pou fiti. Dessalines, Christophe yo te panse pou fiti, se sa k fè ke nou ka pale de fyète yo de 1804. Men èske nou kapab rete nan 1804 ki endepandans premye pèp nwa, premye pèp nwa, men kisa ke nou fè, kisa ke nou pwodui, ki nan ki nivo peyi nou ye depi 1804 sa a? Chak grenn Ayisyen konsekan, an nou lanse mesaj sa a pou nou gen yon gouvènè nan chak depatman yo, e lè sa a n ap gen yon Ayiti ki n ap pare pou nou kapab pale de li, pou pitit pitit nou kapab pale de li menm jan nou menm n ap pale de Dessalines Christophe ki se fyète nou, ki te ban nou endepandans. Men lòske nou mete bon wout, bon lekòl, bon enfrastrikti, kouran, wout, lopital, nou fè yon peyi tout bon vre ke n ap reve, e lè sa a, pitit pitit nou ap pale de nou pou di wi, paran nou te retire Ayiti nan yon enpas difisil ke l te ye, menm jan Dessalines Christophe te fè l la, an nou kontinye reviv evènman sa yo pou yo kapab pale de nou tou. Se te zanmi nou Gary Darena. N ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento.